Pou tout sa m fè, entèl pa janm wè m. Non, non, bagay yo pa osi fasil. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman, ma number one. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Tu seras ma lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman. Salut tout moun, ankò Dano ki antre lakay ou ki pote yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a se yon ti pale de yon sijè. Yes. M pa konn sa k fè sa, sijè sa nan tèt mwen, m di ah, ban m fè yon videyo ansanm avè l, epi m ap pale de sa ansanm avèk nou menm. So, m konnen gen anpil moun ki pral di konsa, oh li pa poste non, jan l te di l t ap poste yon videyo pa semèn, li pa poste l vrèman. Yes, mwen pa poste l. Mwen gen rezon pèsonèl ki fè ke mwen pa poste videyo pa semèn. Rezon pèsonèl ke mwen pa deside di la, konnya, e anplis tou mwen rekòmanse travay ansanm avèk tout sa tou melanje ansanm avèk lòt bagay, fè ke mwen pa gen animo vrèman pou m ka filme videyo. Si m jwenn chans fè youn la, epi m fè l, epi pff. So, yeah, mwen espere ke nou eskize m pou sa, n ap eskize m pou sa. E ke, yeah, m ap fè le mieux de mwen pou animo a retounen pou m ka filme videyo pou nou menm. Paske m te pwomèt. Depi m pwomèt, m ap fè l. Ok? Avan menm ke m kòmanse ansanm avèk videyo a, jan m toujou di l, ou menm ki abòne a mwen deja e ki still abòne avè m, malgre ke mwen pa lage anpil videyo, yon gran mèsi. San ou menm m pa konn kisa chanèl la t ap ye. Ou menm ki poko fè sa, mwen envite w fè sa kounye a, ale anba ti tèt videyo a, w ap wè bouton abòne an, klike sou li, w ap wè ti klòch ou tou, klike sou ti klòch la pou chak fwa ke m lage yon videyo, YouTube kapab notifye w sa pou w kouri vin gade l. So, videyo jodi a, jan m di l la, se yon ti pale. De kisa nou pral pale? Nou pral pale de relasyon a sans inik. Nou pral pale de relasyon a sans inik. Relasyon inilateral. Lè ke se ou menm antanke fi ki renmen nèg la, e ke nèg la pa renmen w, oubyen ou menm ki antanke gason ou renmen fi a, but fi a pa renmen w. Kisa ki koz jan de relasyon sa yo? Dèfwa sa kòmanse pa ou te zanmi moun nan, epi au fil du compte, nan mitan amitye a, ou vin, yonn nan yo vin renmen lòt, epi lòt la still rete nan amitye a. Dèfwa tou se, dèfwa ou konn renmen yon moun, moun nan pa renmen w, se ke ou pa menm nan kontak ansanm avèk moun nan menm, ou just renmen manyè, jan moun nan ye a, de lwen wi, epi ou just renmen moun nan, tout sa yo se relasyon a sens unique. Depi se yonn ki renmen lòt, lòt la pa resanti menm bagay la, ce sont des relations à sens unique. Èske relasyon inilateral oubyen relasyon a sens unique kapab chanje? Yes, m p ap aksepte ankenn moun di ke relasyon a sens unique ap rete jan l ye a, li pa ka chanje. Non. M toujou di sa nan tout videyo, pa nan tout videyo, but lè m ap pale de sijè, tout règ gen eksepsyon. Tout règ gen eksepsyon. Donk, ou moun pa ka di m ke relasyon a sens unique pa ka chanje. Li ka gen pousantaj li kote ke l ka chanje oubyen kote ke l pa ka chanje. But relasyon a sens unique ka gen posibilite pou yon relasyon a sens unique chanje an yon lanmou resipwòk, kote ke len vin resanti menm bagay pou lòt. Èske l fasil? Pa gen anyen ki fasil. Pa gen anyen, absoliman anyen ki fasil. Ok? Ou imajine w, ou renmen yon moun, moun nan pa renmen w, like, bon, m panse se pire sansasyon ki te ka egziste, paske gen nan bagay ke moun nan ki pa renmen w nan pral fè, ki pral kraze ti sa w genyen pou li a, pandan ke li pa menm konnen. Donk se pa bagay ki fasil, se pa bagay ki fasil, li vrèman difisil. But si w vle ke sa chanje, fò w fè prèv de volonte, fò w fè prèv de pasyans, fò w gen pasyans, fò. Fò w prè a tou pou sa chanje. Paske si w renmen moun nan, m sipoze ke w ap prè a tou pou w fè moun sa remake ke ou menm ou renmen l. M ap konseye nou, m ap konseye yon moun ki ladan l, ou di mwens jan de relasyon sa yo, lè w ladan l, ou dwe avanse peti a peti. Pa gen kenn sote etap, sa pa gen lieu d'être. Kòmsi lè m di, lè m, a kisa m refere m lè m di konsa fò w ale piti a piti, ou pa dwe sote etap. Ann imajine, ann fè yon figi. Ann imajine e Robert se zanmi Natalia. Ok? Robert se zanmi Natalia e ke nan yon moman done Natalia vin renmen Robert. Natalia vin gon santiman pou Robert plis ke sa k te ka amitye a. E ke Robert menm li still rete nan sèk amitye a. Natalia pa sipoze lè l wè l lè Natalia rann li kont ke li renmen Robert, Natalia pa sipoze d'un coup al lage sa nan kòlèt Robert. Oubyen dèfwa w al tou eseye anbrase moun nan, oubyen w al fè yon tantativ kòmsi ki brisk, kòmsi pou w ka montre moun nan ke ou renmen l. Nop, nop, nop. Ou sipoze fè bagay yo etap pa etap. Ou konsyan de santiman an, ou pran poz, ou pran poz. Paske dèfwa, yo konn kapris, fò nou di l tou, dèfwa, gen nan bagay ou santi, ce sont des caprices yo ye, yo pa vrèman yon bagay ki reyèl. Donk, fòk ou pran yon poz, ou analize sa ke w santi a. Lè w fin sur et certain ke se sa li ye, la ou kapab pran inisyativ pou fè moun nan rekonèt ke, oubyen pou fè moun nan konnen ke ou menm ou ale odela de amitye oubyen odela de sa ki te kapab gen antre yo. Lè w nan stil de relasyon sa yo, se ou menm k ap toujou pran risk. Fò w aksepte ke se ou menm k ap pral pran risk, se ou menm k ap fè sakrifis. Paske, poukisa? Paske moun nan poko konnen, moun nan poko wè sa, moun nan poko santi sa. Se ou menm ki nan relasyon a sans inik sa. Donk, pa kilpabilize tèt ou, pa kilpabilize tèt ou, pa egzanp, oubyen pa dekouraje, like pou m te ka di w, ou fè yon tantativ, de, twa, pou w di konsa, pou tout sa m fè, entèl pa janm wè m. Non, non, bagay yo pa osi fasil, e pa d'un coup pou al di l ou renmen l epi pou l di w li menm tou, li menm tou, non. Fò w pran bagay jan m di l la peti a peti, pran des initiatives. E pa pou premye a echwe. Kontinye nan dezyèm nan. Dezyèm nan echwe. Kontinye. Se ou k pral pran risk jiskaske moun nan chanje zòn, jiskaske moun nan vin gon lòt aspè de ou menm kote ke l di, non, m pa t wè entèl konsa. So, moun nan kòmanse chanje. Pa britalman pou al di moun nan, m renmen w, oubyen moun nan akote w la, epi w tou pran tantativ pou w bobo. Non, non. Laplipa dè fwa, ou toujou jwenn refi nan bagay sa yo. Paske si moun nan pa atann ke w pral bobo l, se si ke l ap, oh. So, avan menm ke w kòmanse, e avan menm, m ap konseye tout moun, avan menm ke w kòmanse, lè w fin pran poz, ou wè ke ou renmen moun sa, avan menm ke w kòmanse nan inisyativ sediksyon oubyen pou ta va al avwe moun nan kisa w santi a, m ap konseye tout moun pou yo travay sou sa ki rele konfyans an swa. Pou menm sa m sot ap di talè a. Paske se pa tout moun, se pa tout moun ki jere pati sa. Lè ke w fè yon tantativ, de tantativ, twa tantativ, ou jwenn kòmsi yon ti jan, like, yon ti refi. Si ou pa te travay sou sa ki rele konfyans an swa sa, w ap tonbe. W ap tonbe, w ap santi w, ou ka menm rive nan depresyon. Paske se pa tout moun ki renmen kòmsi lè moun repouse yo. Imagínate, ou menm yon moun ke w renmen e ke ou deside avanture w pou al di moun nan bagay epi moun nan like sa pa fasil. Donk travay sou sa. Fò w klè nan tèt ou ke m pral pran inisyativ la wi but entèl ka repouse m oubyen entèl ka pa repouse m. Si entèl pa repouse m, ok that's good. Men si entèl repouse m, kijan m ap jere sa? Kijan m ap jere emosyon an? Kijan m ap. Paske m pa ka rayi entèl paske entèl repouse m. Se pa, m pa pral oblije entèl pou l renmen ansanm avè m. Li ka renmen m, li ka pa renmen m. Donk, lè entèl repouse m, kijan m ap jere sa, kijan m ap santi m, kijan m ap pran sa, èske m ap kontinye, èske m ap kanpe la, èske apre 2 tantativ m ap kanpe, èske apre 3 tantativ m ap kanpe, fò w klè nan tèt ou, anvan menm ke w avantire w nan bagay sediksyon, paske bagay sa konn mennen lènmi dèfwa, ki pa sipoze konsa, ki pa sipoze konsa, paske imajine w, ann pran ka sa m sot pran talè a, Robert ansanm avèk Natalia. Imajine w ke Natalia avantire l, l al di Robert ke l renmen l. Epi Robert di l, non, e mwen toujou, m pa enterese a ou nan sans sa, like, se zanmi nou ye, bagay sa yo. Pa paske Robert ap repouse Natalia pou Natalia pa ba l bak li fè lènmi ansanm avèk Robert. Non, non, ou pa ka, ou pa ka. Ou pa ka fè sa paske ou menm ou resanti yon bagay pou moun nan ki odela de amitye, li menm li kapab renmen w avèk tout kè l, men antanke yon ti sè, antanke yon lòt, li pa enterese a ou, li pa enterese a ou kòman yon gason ansanm avèk yon fi, donk ou pa sipoze fache nan sans sa. Ok? Ou vle, ou vle, ou nan yon relasyon a sans inik, ou vle l chanje? Fè tout bagay. Lè m di w fè tout bagay la, pran inisyativ ou e pa gen kenn regrè. Pa gen kenn regrè nan sans kòmsi m te ka di w pou di, a m fè tout bagay pou entèl, entèl pa janm mwen, m regrèt m te, oubyen w fin fè yon bagay, m di, a m regrèt m te fè sa pou entèl, pou jis paske entèl repouse w, non. Ou pa sipoze gen regrè. Paske supuestamente se yon moun ke w renmen. Si demen si Dye vle w fè yon bagay pou moun sa, ou regrèt ou te fè l pou moun sa, ou mèt kwè m ou pa t kwè, ou pa t renmen moun sa. Ou pa t renmen moun sa. Moun ke w renmen an, ou fè yon bagay pou li, ou pa sipoze regrèt ke w te fè l pou li. Ou renmen, ou vle l renmen w an retou, fè an sòt ke l wè w tankou se yon moun ki eksepsyonèl. Fè an sòt ke l gen yon lòt vizyon de ou menm, m kapab di. Li wè w tankou yon ti sè, ou pran inisyativ ou, ou sedwi l nan manyè pa w. M p ap antre nan sijè de, kòmsi manyè ke w ka sedwi moun nan, m p ap antre la paske si m antre nan sijè sa, videyo a ap twò long, but il suffit ke w fè moun nan wè yon lòt aspè de ou menm, ok? Ki pa sèlman tankou se yon zanmi oubyen yon moun nòmal, like, yeah. M espere ke w te aprann yon bagay nan ti videyo sa. Se ti sa m te pote pou nou. M espere ke nou te enjoy li. Anvan nou ale, pa bliye like, kòmante, pataje, e si w poko abòne, fè sa, ou p ap regrèt. Jan m toujou di l, se Danou ki te antre lakay ou pou l pote yon lòt ti videyo pou ou. M ap ba w randevou pou yon lòt videyo. Bye! Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir.